Bonjou, bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan lè w ap gade videyo sa, mwen di w bonswa, si se le maten tou, mwen di w bonjou. Smith Exalan Production kontan antre lakay ou, se avèk plezi e avèk anpil jwa. Chak fwa nou twouve nou bò lakay nou, nou di nou mèsi. Se gras a nou ki fè nou la. Se gras a nou, se pa t nou menm, nou pa t ap rive kote nou la, nou ye la, nou di nou mèsi. Jodi a, nou pote yon bèl istwa ankò, e jan m toujou di l lan, nou menm nou pa la senpleman pou nou ekri feyton ni fè mizik, men nou la tou pou nou ka fè w konnen kèk istwa. Paske nou menm nou te, nou toujou chita bò kote granmoun pou n ap tande istwa. E istwa se youn nan bagay ki rann nou konprann kote pou nou mete pye nou, pou nou pa fè erè tou. Konprann istwa fè rann nou fò. E se poutèt sa, nou sipoze aprann istwa, nou sipoze konn istwa. Avan nou kòmanse, m ap mande ou si w poko abòne a chanèl la, abòne avèk chanèl la pou w pa rate okenn videyo, okenn mizik nou yo, kèlkeswa sa nou kapab jwenn nan, pou w kapab jwenn li. N ap mande w fè sa kounye a. Abòne epi swiv nou sou tout platfòm yo nèt, nou sou Facebook, nou sou TikTok, nou sou Instagram tou. N ap mande w tanpri pase sou paj sa yo epi abòne avèk Smith Exalan Production. Vwala, istwa nou pote pou ou jounen jodi a, nou pote istwa Bab Ble pou ou. Bab Ble se te yon gran wa, oubyen nou kapab di yon gran dyab tou. Bab Ble se yon nèg ki te gen anpil lajan, anpil kòb, men Bab Ble pa t janm pran granmoun, toujou pran timoun. Bab Ble gen bagay nan men l, anpil bèl kay, machin, eksetera. Sa k pase, chak fanm Bab Ble pran, Bab Ble gon chanm kay, li toujou di, cheri, ou gen dwa nan tout sa w gen, nan tout sa ki gen anndan kay la, men sof chanm kay sa, ou pa ka antre ladan l san otorizasyon m. Men se yon fason pou Bab Ble ka manje tout fanm li pran. Bab Ble toujou soti epi kite kle chanm kay la sou tab la. Ok. Apre Bab Ble, medam yo eskize gen tan avèk Bab Ble. Yo di bon, mari m pa ka gen yon chanm kay. M pa konn sa k ladan l. Ki sekrè mari m ap sere m? Epi konsa fi a leve, li pran kle a. L al eseye ouvri pòt la. Lè l ouvri pòt chanm kay sa a, li wè yon pakèt gwo koulèv anndan an. Epi se la menm, Bab Ble mache tankou yon espri. Epi se la menm Bab Ble menm rantre, vini parèt sou fanm nan, epi pike fi a e voye anndan. Sa vle di tout koulèv sa yo ki anndan, se zonbi fi. Kounye a, chak fanm Bab Ble pran, se konsa l fè l. Chak fi Bab Ble pran, li manje yo. Kounye a, vin gon bèl ti fanm, Bab Ble renmen ti dam. Men ti dam nan gen lòt zanmi. Y al vizite kay Bab Ble, yo wè Bab Ble se moun ki gen bagay nan men l. Yo deside, li deside pou li ta Bab Ble. Men kisa, ti fanm nan gen yon espri ki kominike avèk yon frè l. Frè a se yon lòt pi gwo dyab ke Bab Ble toujou. Li di ok, pa gen pwoblèm. Li kapab marye ak Bab Ble. Bab Ble vini, li di cheri, lè yo fin marye, eskize, lè yo fin marye, li pran kle kay la, li mete sou tab la. Li di cheri, ou gen dwa nan tout bagay ki gen anndan an, men sof chanm kay sa, ou pa gen dwa antre ladan l san otorizasyon m. Mwen ap rantre, mwen ap vini, mwen ap pase, mwen ap rantre, mwen ap vini, mwen ap pase. Konsa, ide a antre nan tèt fi a, paske fòk ou ide a antre sou ou. Konprann? Se pou sa m ap di nou yon bagay, pafwa yon moun al pran yon pwen li pa al peye l. Se menm pwen an k vle manje w la, il fò bliye, il fò pa enterese ak sa. Se menm jan tou depi se moun k ap sèvi bagay sa yo, ou konprann, yo toujou difisil pou yo pa mouri paske se pa Bondye ki vle sove yo. Ebyen, se la kote fi a pran kle a vre, l al ouvri pòt la. Lè dam nan al ouvri pòt la, epi se lè sa a, Bable parèt avèk kouto l nan men l pou l pike fi a. Fi a di, Cheri m konnen m konnen m antò de sa, men avan w tiye m, ban m fè yon dènye priyè avan m mouri. Bable di fin priye. Se lè sa fi a kominike avèk frè a. Epi frè a menm ap kouri vini an tou bouyon kote y ap vini pou sove sè a. Epi Bable mande fi a, ou poko fin priye toujou? Fi a di mèt ban m 5 segonn. Epi a la minit, 5 segonn nan pral rive pou Bable pike fi a, e konsa frè a parèt, li lite a Bable. Epi frè a arive viktim Bable, yo tiye Bable, yo pran tout koulèv yo, yo tiye koulèv yo, yo met koulèv yo deyò. Epi se lè sa frè a te arive marye avèk sè a pou yo te kapab jwi byen Bable yo. La, lè m pale de maryaj, ou pral twouve sa biza. M ta vle ou menm ou kite nan kòmantè a, kisa ou menm ou t ap fè. Si se ou ki te nan plas sè a, èske se marye ou t ap marye avèk sè a pou w te ka viv byen Bable yo, oubyen èske separe ou t ap separe byen yo? Mezanmi pa bliye sipòte chanèl la, pataje videyo a, si w renmen istwa a, pataje l pou lòt moun ka jwenn li. Envite yo nan chanèl Smith Exal la. Pa bliye kite kòmantè pa w si istwa sa rive sou ou. E gen yon lòt moun ki ta renmen tande istwa a tou, pataje l pou l ka jwenn li. Se te zanmi pa w Smith Exalan Production ki avèk ou, ki lakay ou, e nou di w mèsi tou. Mèsi. Ciao.